E apre, kòman ou pran nouvèl timoun yo menm? Pandan w la, ou pa sispèk. M te gen yon bout fèy, yon bout bagay nan pòch mwen. E pou lè m pale ak moun yo Ayiti, ou pa wè l la yo mwen? Bon, ou konnen sitwayen moun de byen m ye. So. Non, m pa di yo pran l non, men, gen dwa kèk moun pase la, yo pran l. Bon, antoulèka, m pa konnen, m pa twò aprann. Yon vye chapo m mande non, a yon bout dlo w ap mande. Bon, enben, antoulèka, si moun nan pran l tou, li mèt fè sèkèy li met la tou. Men kon wè m pa wè a, m konn fè, m ka fè lapriyè. Ou kwè nan maji? Se pa wè m ap wè sa m ap fè a non, se lapriyè wi. Bon, antoulèka frè mwen, m lage m mwen menm. Enben, ale non. N a wè kote w ye. Mèsi anpil wi. Men ou kwè e pa may w ap mete? A! Fout di w ki may sa? Bon m granmoun m ka nan may. Bon gade lòt jou ou di w te jwenn mwen anlè a. Men jodi a ou jwenn mwen la. Si se te may m t ap mete ou pa t ap jwenn mwen. Apre sa, poutèt m kwè yon moun k ap mande ta dwe gen yon sèl lokal. Men ou menm piga e may w ap mache mete jodi a nan lekip. Ebyen se wè m pa wè ki fè m ap mache pwonmennen. M pa konn kote m ye, se bouke m bouke wè m chita la. Paske m konn moun avèk nou sèl lekin li chita, ou menm ou pa ka lendi w nan yon lekin, yon lòt jou w nan yon lòt kote. Se mache m ap mache, m pa konn kote m prale. Bon antoulèka frè, M kite w la frè. Bondye beni w. Enben ok, ale non. Ok mon frè. Ok. Mesye, nan zafè met may sa ou wè a. Wè nou pran telefòn mwen la. Adje, bon ti lajan m fè a pa menm. Pa menm kapab. Kote l la? Pa menm kapab non mesye. Adje, nan met may pou met may. Ay nèg a cheve sa yo wòlò wi malgre m di l m ka manje l lale wè malgre m di l m ka manje l wi lale gade sa men sa l ban m lòtrejou l ban m yon ti monnen tou sa pa ka achte telefòn sa men kanmenm jou m alonje m konnen kanmenm m ap jwenn yon ougan isi kanmenm pou m fè l pote l ban mwen. M p ap manje l non paske gen dwa kòb li fè yo vòlò l vòlò yo tou, m ap ba l plis chans pou l vòlò pou l ka pote ban mwen toujou. Se pou yon granmoun avèg, malgre se may l ap mete pou l viv, gade telefòn li, 5 kamera. Epi mwen m ap mache ba l kòb, men jodi a m fè yon kou sou li tou papa. Paske tout moun se may y ap mete, mwen se may m ap mete. Gade vye bagay m ap itilize mesye, gade vye bagay m ap itilize. Epi gade gwo mak telefòn granmoun nan mesye. Huawei ankò wi. Sa ap fè m di byen papa. Kòb mwen m pa ka ap mache pèdi l chak jou ba l kòb ba l kòb. Epi m pa fè yon kou sou li papa. Antoulèka, granmoun, si w gen pwen w ka al fè, al fè pwen w. Mwen m pran sa nèt. Pa ka ba w mwen pou m pa pran. Antouka ban m kite lekin nan pou li. Mache pran ton papa. Oh! Yo, e pa de bon mwa depi m nan wout m ap chache w. Mwen menm w ap chache a? Bon, si m pa leve tèt gade w la, m pa si ou met bagay la nan tèt ou kòm ou, kòm nèg k ap mache kase kay moun nan peyi a. Kòman sa? Oh! M gon mwa m ap chache w, ou vann mwen yon telefòn menn, telefòn nan pa bon menn, m mete l nan chay li pa pran chay, m peze l pou li men li pa ka limen. Mwen ki te vann ou telefòn nan? Yep! Oh! Montre m fa. A men a vle di. Montre m fakti l te vann. Ou pran pou egare? Montre m fakti l te vann ou an. Oh. Men ou nan lari a w ap brase, w ap brase pou m, ou te vann m a fakti l? Yo, resanble telefòn ou a pou remèt mwen kòb mwen tande papa. W ap ban m yon telefòn ou te vann mwen? Oh. Gade bagay serye w ap di la zanmi m. Men rasta yo pa janm pale griyen dan. E pa dan w ap griyen menm, w ap fè kou sou ou la, w ap fè menm. Bagay serye w ap di la, w ap ban m yon telefòn oubyen m te vann yon telefòn? M ba w telefòn, m ba w telefòn ou menm pou ban m lajan. Mwen ki te vann ou l oubyen w ap ban mwen? Wi, ou menm ki te vann mwen. Konbyen mwa sa genyen? Monchè m nan mwa edmi la m ap fè. An pou achte yon bagay nan men yon moun 2 mwa edmi. M ap chache w m pa ka jwenn ou. Epi ou pran l ou kraze l. Papa Bondye fon mesi fon delivrans pou mwen m jwenn avè w. Konsa m te vann ou l? Wi men, men, men li, nòmal. Sa vle di l pa t limen, l pa t gen anyen ditou? Anyen ditou menn. M vann yon telefòn diran yon mwa, epi se jodi a ou chwazi pote l vini, ou fin kraze l epi bay. Patwon, ban m di w byen. Konbyen kòb ou te m te vann? Tout chache m chache w. Konbyen kòb m te vann ou? Monchè, m te ba w kòb ou, Kounye a ou menm, w ap remèt mwen lajan m, men telefòn. Toulèka, m p ap fè plis pawòl non. Kòm m gen youn ki pi bon la, alò, so m pa konn kisa w chwazi fè. Alò, mwen epi men telefòn. Sa bon wi. Poutèt ke li menm, men, men, wè tout ekran l, kòman l ye nòmal, tou nèf. Tchebele. Men pa gen pwoblèm. Poutèt ke m te tèlman m nesesite telefòn nan, mwen lòt la pa t bon. Dezyèm fwa, dezyèm fwa m p ap resevwa sa ankò. Oh. Paske m ba ou la tout, tout nòmal li. Paske mwen lè m achte yo mwen menm, yo gate, se mwen ki ret avè yo. Men sa, sa ka rive, telefòn nan ou vann mwen, li kou li nan men mi gon pwoblèm nan mond la Men si w kraze, sa yon pwoblèm. Yo ka brase. Men konn kòman pou jere l, konn kòman pou jere l, paske mwen menm lè m fè bras yo m achte, li pa bon, m ret ap pa bon, anpi kòb mwen pèdi zanmi. Sa w vle m fè? A bon, gen kòm ou 5 kamera ladan. Telefòn nan bwòdè vre. Ban m, se foure men nan pòch ou pou ban m pa m nan. Se pa gade l bwòdè l bwòdè, ban m pa m nan. Men, kounya, an peye lòt la. W ap mete, e menm kòb yo ye, se menm mak ou wè yo ye. Gade sa k nan men w lan non. An pou m ba w telefòn sa pou sa? E jou a, yon ti bagay bouda moun, ou pa t menm gen kòb menm ti sa w te gen ou te ban m. Sa pa t menm lajan menm, yon ti kaka bagay ou te ban m wi menn. Epi pou m ba w telefòn sa? Nou pa gen pwoblèm non, nou pa gen pwoblèm. E 200 000 pèso sa vann. Nou pa gen pwoblèm. 200 000 pèso sa vann. Nou al sou Google la, ou tcheke w ap wè 200 000 pèso wi. Ou wè sa k nan men w? Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Ok, yo ban telefòn nan. Ou pa di m 200? Men 200. Ou wè sa k nan men w? E 2000 pèso. Oh. 200 000 wi. Mouche poko gen la pou telefòn sa. Men, ban m telefòn nan epi. Non, oh. Ma chache yon lòt vye ba ou. Ma chache yon lòt vye. Men ou pa ka wè sa k nan men w la pou w ap mande ti 3000 pèso. Ou konnen m pa wè, men sa rele 100. Chèche toujou, chèche toujou. Sa rele 100. A e 10 000 li ye, a poko sa. Chèche met sou li toujou. A men, men kòman se, kenbe hòg la. Kilè ou sòti pou. Men se la, se telefòn ki nan men w lan frè. Rasta sa yo depi nou wè lajan lele nou pa. Kenbe, kòmanse kenbe. Oh, hòg la. Pa gade, pa gade. Sa ka lajan ti gason ap pou m met ale a. Avè 500. Bon. Pou pran tout. Ti kaka lajan, mwen menm poko gen lajan tabak mwen fè m. Oh. Ki fè m oblije kenbe. Kounye a men w ap tout lajan sa nan men w. Sa pa menm bon pou yon tabak menm non frè. Ou pa konn konbyen yon kilo yon ti bagay bòz vann isi. Antoulèka fè m pa wè w pou m pa pran l nan men w. Deplase rapid. A men bon rasta, bon. Deplase tonton, deplase. M pa pran l nan men w ankò la. Konsa pou konsa pran lajan nan men nèg nan mòn sa yo, si e pa sa w fè w pa p jwenn anyen nan men yo. Deboukante l avè w, apre mèt li te jwenn li nan men w, li ta pran l nan men w. Pwochèn fwa, mwen konn sa m ap prepare pou ou pwochèn fwa wi. Sa bon moun la mako tabak wi la. Pa t bezwen anyen la. Misye manke rete kè m papa Bondye. Hey! Gade yon lavi papa Bondye. Kounye a nèg sa yo sa y ap mache fè nan lari a mesye. Kounye a nèg la fin, li fin vann mwen telefòn nan. Li tounen pran l ankò, li vann mwen yon lòt, m ba l lajan, bon kounye a l rale zam sou mwen. Adye! Bon Senyè papa, nèg sa yo, lè w kwaze avè yo nan lari a, e pa kouri pou w kouri. Waw! Bon, m sezi wi mesye. Gade de mirak mesye. Bon, kounye a mesye, piga mèt telefòn sa a vin kwaze m ak telefòn sa a pou l pran l nan men m ankò, pou m kaka tout ankò non. Pou sa mi, nèg sa yo, sa y ap mache fè nan lari a, moun pa ka konprann. Kounye a e mache pran telefòn sou moun, rale zam sou moun, sa w tande a, pwoblèm. Gade kalite grenn telefòn sa nan menm mesye. Telefòn m achte chè wi men. M pa ta fè foto avè l menm. Kèt men. Telefòn nan tèlman bèl nan menm. Foto k ap fèt sòlda, foto men. Lè w gen yon telefòn konsa nan men w, w a konprann sòlda. W a konprann. Waw men. Yo, ti jèn. M pale w. Sa k gen la frè? Anfòm bro. Kòman sante a ye bro? Anfòm bro, nèg la nèg. Ou konnen nou nan lari a la frè. Pase mizè kon rayo bro man. Ou konnen nou nèg la men n ap trennen pa gen anyen serye non men n ap gade. Monchè ou konnen se gade l ye wi. Bon, eskize m sou wout ou wi si m deranje w. Monchè bagay m gen la m ap brase la menn tèlman bagay yo alèz pou nou. Se telefòn m gen la menm, m vle rekipere l paske nan sa w genyen se sou li ou te jennen men malgre se pou Jenati, m pa konnen si w te gen mwayen kòm ou pa t atann a sa, kòm gason pa konn mache san lajan, malerezman jan mwen menm m pa genyen tou petèt li pa gen men sa ap fè m pèn pou m pran li, se yon ti telefòn m renmen anpil bro. Oblije depi w pa genyen frè m, m pa ka pral nan renmen. Alò m pa konnen si w te ka deboukante l pou mwen, epi si w renmen l wa ret avè l wa ban m sa w pa renmen an. Alò si w gade. Sèl sa w te gen? Monchè e li m gen pou le moman. Alò kòm se nan liy nan la n rete, si w bezwen tou m ap fè gras pou ou, m tcheke pou ou men pou moman sila se sa m gen la wi. Tèt chaje menn. Bon m te bezwen telefòn vre wi men m pa gen telefòn menn m pa gen telefòn se vre bon m pa konn si l bon menn. Ebyen bon men lanmou tcheke jèn gason kounya nou konn peyi a tout moun alèz nan telefòn wap gadel kapasitel epi wap gade tout lòt bagay ladanl menm. Konbyen l menm? Antoulèka m prese la m pral kot yon moun pi devan m te gen devwa l ap tann mwen lontan la konbyen l la menm? Monchè antoulèka ou wèl ou konn sak telefòn kounya gade gade sa w wè sak nan pòch ou wa jere menm. Konbyen l ye pou mwen sa menm? Monchè sa w genyen menn, paske gason e gason, moun pa bezwen nan twò, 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 twò bagay. Sa m genyen menn, tèt chaje, m pa gen anpil kòb non papa, m ap gade m wè sa m gen la menn. E sa w genyen wa ban nou menn. Paske m pa byen nan fè pri avè w, paske m yon ti jèn ou ye. M pa renmen degrade jèn parèy mwen menm. M pa ka bon anpil non, paske fò m kite yon kòb dlo menn, si toutfwa m pran yon bon dlo devan menn. Non, sa twò piti, men mete ti sa sou li. Ah monchè, a sa, ou ka jere men, menm si m bezwen, m bezwen. Li deja piti deja monchè, mete sa sou li. Ah mwen rasta, ou di sa m genyen baz, kounya w ap di m li twò piti rasta, ah monchè rasta. Si w pa t gen ditou, Etènèl rale sa w gen an, m t ap oblije ba ou li. Gad mwen rasta, men se nèg yo. Kenbe sa, kenbe sa nan men w frè. Ebyen mèsi wi papa. Pa gen pwoblèm non chèf la. Kraze baz mwen. Chaje. Ebyen ok frè, mèsi. Dakò. Anpil love wi. Ti egare sa yo nan lari a mesye, m ap mete nanm sou yo pou m fè yo konn brase lari a wi. Antoulèka, ban m deplase nan liy sa la, petèt li gen dwa retounen, li pa jwenn mwen la. Ale! Prezidan pa ka gen telefòn sa, m pa bezwen di w anyen ankò. Tèlman telefòn nan fre, telefòn nan bèl. Shit man. Waw! Telefòn sa? Ban m gade m non. Sa e pa telefòn mwen k nan men misye la. Misye se yon vòlò l ye vre. Se yon vòlò l ye. Si l pa t yon vòlò, chak lè l wè m li pran bagay ki nan kwi m yo. Se yon vòlò misye ye. Men bòs la. Sa k pase granmoun la? Sa k nan zak ou la k pa pou ou a? A misye jwenn lide a. Misye wè m ak telefòn mwen nan men l ap di sa k nan zak mwen nan pa pou mwen. E misye ap yon baton l ap vin toke m ak yon baton. Sa se pou mwen l ye. Granmoun, ou konn sa k pase? Fè respè ak baton la tande. W ap pran pòz ou pa wè epi w ap lonje yon baton sou moun. An, se sa k fè w ap vòlò m lè konsa? Mwen menm? An, se sa k fè lè konsa ou genlè panse m pa t wè. Mwen k ap vòlò la? Si yon moun pran lajan w, ou ta wè mwen moun nèg tankou m. Ou pa wè sa k sou mwen menn? Gade m pou w wè menn. De fwa w vòlò m, de fwa. Mwen menm wi. Sa fè yon twazyèm fwa w vòlò m, jodi a m ap mete w anba baton. Mwen menm. Sa k nan zago la se pou mwen li. Ban m retire linèt la. Ou genlè panse m pa t wè. Se viv m bezwen viv, se may mwen m ap mete pou m viv. Kòman sa? Limen l pou wè si w wè m pa gen foto m sou li. Men e telefòn mwen li ye. Limen l pou wè si, limen l pou wè. Kòman pou m limen l? E telefòn mwen li ye, m limen l si m vle. M a baton, m pa baton wi. Oh, pou rantre m pa baton sou tèt zafè m nan. Oubyen m rele polis pou ou. Ah non monchè. Si w pa vle. Pou rele polis pou mwen. Limen l ban mwen, sa se pou mwen li ye. Fo bagay sa e pou mwen. Men. Sa. Kot foto a? M te tou bezwen telefòn. Gade kote m achte yon bon telefòn. Oh. Gade kaka. E pa nèg la chanje telefòn nan sou mwen. Gade malpwòpte m pran mesye. Gade nèg la chanje telefòn nan sou mwen. Mesye, gade kote misye bon sou mwen la non mesye. Gèt mesye, oh manman. E pa la m fèk wè nèg la mesye. Ki kote l gentan fè la mesye? Gade kòman nèg la vòlè la non mesye. Gade yon may mesye. Sa m ti kòb la m gen la mesye. M pa menm gen kòb pou m manje non mesye. Akoz m pa gen telefòn, m ak telefòn nan men nèg la mesye. Gade yon may nèg la met sou mwen non mesye. Kote m ap jwenn rasa sa ankò la mesye? Gèt men. Mesye, nèg la ban m yon vye bout miwa mesye pou yon telefòn. Ou wè rasta sa yo wè? Gade yon may, gade yon may, gade yon may. Kèt mesye, pa gen yon goud non mesye, sa mwen di la m gen. M kite yon 3 louka, m di sa pou m achte yon bagay, nèg la di m ba li l. Mesye, wè kòman nèg la vòlè m. Tèt chaje, lavi. Nèg sa yo p ap byen pase non, paske se vòlè a vòlè y ap mouri kanmenm. Mennen sa, gade pou wè chimen lan avèk figi m pou wè. Gade, flanke m li, vòlè kote w ye. Sa mesye gen, sou telefòn lan la. Oh! Ou genlè pa wè. Sou telefòn mwen men, misye rale zam sou mwen sou telefòn mwen. An, ou wè granmoun mi a genlè konn, m ap fout yon bal wi. M ap fout yon bal wi.